Santi m trè kontan kote ke nou wè gen anpil moun ki renmen kontni ke nou te poste yo. E nou di yon gwo mèsi a tout moun ki te ban nou love la. E sa ban nou yon fòs pou n kapab kontinye travay la. Jodi a nou vin pale de yon sijè, kòman w kapab dekouvri yon fo zanmi. Yon fo zanmi, sa vle di gen plizyè siy ki kapab demontre ke yon moun ki nan tout pakou ansanm avè w, ki nan nenpòt dyalòg ke n ap fè, moun sa toujou montre ke li menm se yon bon zanmi ke li ye pou ou. Men gen diferan siy ke nou pral devlope ansanm avè w pou nou montre ke lè gen yon moun se yon fake zanmi, yon fake friends, li gen diferan fason ou kapab dekouvri kòman yon moun se fake friends ke ou ye. Si pa egzanp, mwen menm gen yon antrepriz kote ke m gen yon ansanm de siksè ke m ap fè nan vi a, epi zanmi sa ke m di m genyen an, li pa la, li pa janm felisite m nan anyen, li pa janm ankouraje m, lè lòt moun wè m gon yon eksplwa ke m ap fè, lòt moun ap felisite m, epi zanmi sa ke mwen menm m di m genyen an, zanmi sa pa janm felisite m nan anyen. Sa vle di ke nou gen de pwen ke nou pral touche la, ke kapab montre w kòman w kapab wè kòman yon moun se yon fake zanmi ke li ye. Si pa egzanp, mwen menm, tankou ke m genyen rad, m ap achte rad, epi m genyen lòt e lòt bagay ke m ap antreprann. Sa vle di ke si m fè siksè nan vi a, si gen yon moun se zanmi w ke li ye, li ta sipoze selebre siksè sa ansanm avè w. Li ta sipoze ankouraje w, etan done ke jèn. Sa vle di ke se yon siy ki montre ke moun sa se yon fake zanmi ke li ye. Si tout fwa, mwen menm, pa egzanp ke pandan ke w ap evolye, w ap fè seri de bagay nan sosyete a, epi ou menm ou gen yon kafou ke rive, tout lòt moun ap pale byen de ou. Men moun sa w panse ki zanmi w lan, enben li menm, li santi ke li pa janm felisite w, li pa janm tande pale de biznis sa, li toujou gen yon rankin, li toujou jalou de sa ke w genyen. Sa se yon premye pwen ki demontre ke yon moun pa zanmi w. Sa se yon fake zanmi. Dezyèm pwen, nou pral montre w kòman yon moun ka yon fake zanmi pou ou ankò. Si pa egzanp ou menm ou rive, ou gen seri de bagay ke w ap fè, pa egzanp, ou rive w ap pran yon ansanm de pwomosyon nan lekòl kote w ye, lè w fè seri de bèl nòt, zanmi sa ta la, ta sipoze la pou l toujou ankouraje w pou w kapab rive, pou w ka pran pi bèl nòt toujou. Si pa egzanp ou menm ou rive, ou achte yon bèl televizyon ou rive lakay ou, ou wè zanmi sa, l ale nan sans li toujou gon konpetisyon ke l ap fè ansanm avè w. Si pa egzanp ou achte yon televizyon Samsung, w ap wè li menm, l achte yon televizyon Samsung tou, men pi gwo mak ke pa w la. Si pa egzanp ou rive, ou achte yon televizyon LG, w ap wè li menm li rive, l achte yonn ki pi gwo mak pase pa w la. Si pa egzanp ou menm ou gen yon bèl kay, li menm li p ap felisite w a sa ke w genyen an non, men l ap toujou ale nan sans ke li jalou de sa ke w genyen, li toujou nan konpetisyon ansanm avè w. Si pa egzanp ou achte yon bèl tenis Nike, li menm l achte yon mak ki pi gran pase pa w la. Sa vle di, se yon siy ki demontre ke moun sa se yon fake zanmi. Twazyèm pwen, si pa egzanp ou menm, ou panse ke moun sa se yon bon zanmi pou ou, pa egzanp, se moun sa se sèl lè l nan bezwen, li toujou konprann pi li rele w nan telefòn, si gen yon bagay ke li bezwen, oubyen si fanmi li gen yon pwoblèm ekonomikman, moun sa li toujou la, se moman sa ke w ap tande. Sa vle di, Tout siy sa yo se siy k ap demontre w ke kòman tout moun sa yo se yon ansanm de fake friends. Si pa egzanp ou gen yon zanmi, zanmi sa la lè w ap soufri, zanmi sa toujou dwe la pou ou. Si pa egzanp kè w kontan, zanmi sa la pou toujou sipòte w nan seri de bagay. Men si tout fwa zanmi sa li toujou jalou de ou menm, li toujou jalou de tout sa ke w posede, a chak bagay ke w genyen, li santi se li menm ki ta dwe genyen. A chak efò ke w fè, li santi se li ki ta dwe fè efò sa. Ebyen sa li ye, se yon ansanm de siy k ap montre w ke moun sa se yon fake zanmi. Katriyèm pwen pou w kapab dekouvri ke se yon fake zanmi, si pa egzanp ou gen yon zanmi, zanmi sa ou gen yon ansanm de prank, oubyen se yon ansanm de dyalòg ke nou te konn fè, nou toujou fè dyalòg ansanm. Kon ou devan l, li toujou pale byen de ou, li pale byen de ou, li pale de bèl bagay de ou. Men a chak fwa kon ou deplase, kon l anfas ou, li pale byen de ou. Men kon li nan do l ansanm avè lòt zanmi, li bonbade w, li di yon pakèt bagay pou kapab detwi karaktè w. Sa se yon siy ki kapab demontre ke moun sa se yon fake zanmi. Moun sa pa yon vrè zanmi. Yon vrè zanmi ap toujou la pou toujou ankouraje w nan yon pakèt bagay ke w ap fè. Sa vle di si gen yon zanmi, a chak bagay ke w al fè, li toujou ap bat nan fason pou l detwi w, ou pa ka konsidere moun sa kòm yon bon zanmi. W ap toujou konsidere moun sa kòm yon fake zanmi. Si pa egzanp, ou menm, pandan ke moun sa li menm, a chak fwa ke l devan w, li toujou ap demontre w li ba w bon jan, li ba w bon karaktè, tout sa ke nou konn di, toujou demontre w ke li se yon zanmi sekrè pou ou, sa vle di gen se de bagay li p ap janm rive trayi w. Men kon w vire nan do w, li gon pakèt bagay ke li pale de ou, nou di w ke pou l kapab detwi karaktè w. Sa se yon siy ki kap montre ke se yon fake zanmi. Senkyèm pwen, yon fake zanmi, yon fake zanmi, li la, l ap toujou, a chak fwa ke li menm, li gen yon, a chak fwa ke li menm li parèt, li gen yon karaktè, a chak fwa ke li menm li wè w, sa vle di li anfas nou, anfas n ap pale, li toujou pran pòz ou se bon zanmi, sa vle di li toujou prèt, li ka mouri pou ou. Sa vle di pandan nou a de an komen, sa vle di n ap pale, li santi ke moun sa, li santi konfòtab bò kote l, li santi tout sa ke l ta renmen genyen, enben moun sa li menm, l ap toujou bò kote l pou li kapab avanse ansanm avè l. Men, kon w ale ansanm avè l an piblik, enben, li toujou demontre ke l pa konèt ou, li toujou demontre ke e pa yon moun li rekonèt, ou pale ansanm avè l, li pa ba w bò pou w kapab rive pale ansanm avè l. Sa vle di ke kon nou a de, li toujou demontre ke moun sa a se yon bon zanmi l, li fè l konfyans, li prè pou l fè yon pakèt bagay pou ou. Men kon l an piblik ansanm avè w, li demontre ke ou menm, li pa janm konnen yon moun konsa. Sa vle di se kèlke siy ki demontre ke tout moun sa yo se yon ansanm de fake zanmi. Yon vrè zanmi, yon vrè zanmi ap toujou felisite w lè w fè yon bon bagay. Yon vrè zanmi, l ap toujou akonpanye w lè kè w kontan. Yon vrè zanmi, l ap toujou avè w lè w gen pwoblèm. Yon vrè zanmi, l ap toujou ba w konsèy pou w pa tonbe nan se de tou. Men se pa se ansanm de pyèj pou l ap pare pou ou. Sa vle di gen se de bagay l ap rakonte sou ou pou l kapab detwi karaktè w. Sa vle di se yon ansanm de pwen ke nou sot devlope la pou ou, pou nou montre w kòman yon ansanm de pwen ki kapab fè w dekouvri yon pakèt fake zanmi. Sa vle di nan vi sa ke w ap viv la, ou sipoze fè trè atansyon pou konnen moun ki zanmi w ak moun ki pa zanmi w. Sa vle di fò nou fè trè atansyon pou nou kapab dekouvri yon ansanm de pwen ke nou sot devlope la pou ou. Yon bon zanmi ap toujou la pou l ankouraje w. Yon bon zanmi p ap la pou l detwi karaktè w. Yon bon zanmi p ap janm la pou l kapab pale dèyè do w. Bon, moun ki bon zanmi w lan, si toutfwa li ta gen yon lòt koekipye parèy li rele pou ou ta kapab pale mal ou, l ap di non, mwen m pa nan dosye sa non, mwen ban m vire. L ap vire l pa nan rakonte jan de bagay fake sou ou. Sa vle di se yon ansanm de pwen ke nou sot devlope la. Pou nou kapab demontre yon ansanm de pwen pou w kapab wè kòman yon moun se fake zanmi ke l ye, moun sa p ap janm yon vrè zanmi. Sa vle di ou toujou tande granmoun yo ap di, se nan tan lontan ki te gen zanmi. Aktyèlman ak entènèt bagay ki vin genyen, sa vle di w ap vin wè yo di w tan evolye, sa vle di li difisil pou jwenn yon bon zanmi. Yon bon zanmi k ap toujou la pou ou nan tout bagay ke w ap fè. Sa vle di fò nou gen yon ansanm de entelijans lakay nou pou nou kapab dekouvri kiyès ki zanmi w, kiyès ki edmi w. Ou pa janm pran yon edmi pou zanmi. Dèfwa nan kominote nou an, dèfwa ou konn pran yon moun pou zanmi w, se yon edmi li ye, ou pran edmi an pou zanmi w, ou panse se zanmi w. Li gen yon ansanm pakèt, yon pakèt deriv ki konn rive lè w di ke moun sa se zanmi w, enben se yon edmi ke w pran pou zanmi. Sa vle di fò nou fè trè atansyon. Nou di yon gran mèsi a chak grenn moun ki te pèdi tan, ki te gade videyo nou yo, ki te ban nou yon like, ki te abòne, ki te pataje videyo nou. E nou toujou di sa nan videyo nou yo, like sa ke w bay la, ti tan w pèdi pou gade videyo nou yo, ou pap pèdi. A chak moun ki rantre nan videyo yo, w ap toujou rantre ak yon like. Lè ou fè sa, ou fè kè nou kontan. Sa vle di ki pwojè ke n genyen an, nou santi ke ofiyamezi ke l ap avanse. E nou di mèsi, nou pap rete, n ap lage pye nou, n ap kwaze pou yon nouvèl videyo kote ke m panse ke a chak videyo ke nou lage, nou panse ke se yon eksperyans ke n ap fè nan yon domèn jan ke n di l la, epi pou nou kapab avanse, pou nou wè a chak moun ki rantre, rantre ansanm avè like, abòne, pataje. Se prensip la sa. Abòne, pataje, fè yon lòt moun wè l, epi konsa w ap ede chèn nan grandi, epi chèn nan, epi show a li menm, li gen yon rekonpans a chak grenn moun ki pèmèt show sa ap reyalize a chak fwa ke nou lage yon videyo. Ou pèdi tan, ou depanse kòb ou, ou fè tout bagay pou kapab pèmèt nou gen vizyalizasyon ke nou bezwen yo. Ebyen nou di tchaw tchaw tchaw, n ap kwaze pou yon pi bèl videyo ankò. Si toutfwa ou menm ki like videyo yo, kite yon kòmantè, kisa ke w renmen nan videyo a, kisa ki fèt ladan ke w pa renmen, sa vle di kite yon kòmantè, kòmantè w yo fè nou byen. A chak fwa ke w fè yon kòmantè, kòmantè yo fè nou byen, l ap pèmèt nou avanse pi byen e l ap pèmèt nou fè pi gran eksplwa. Je vous aime, à bientôt, n ap kwaze pou yon nouvèl videyo ki pi bèl.